Bonjou, bonswa, depandaman de lè ou pral gen chans gade videyo sa zanmi m. Se zanmi pa w Junior ki vin avèk yon tutoriel ki pral montre w kijan pou w pran permiso tanporè. E nòmalman ou menm ki Chili, videyo sa li vrèman enpòtan pou gade l jiska lafen. Paske nou konnen san permiso an, donk n ap pran multa k ap kapab koute nou 200 000 peso zanmi m. Donk mwen espere ke nou gade l e pou nou kapab aplike prensip lan, pa sòti san permiso an. E nòmalman m ap rantre nan ba de rechèch Google lan. E okou jounen an ke m te gentan sòti yon permiso, donk m ap just montre nou kisa ke pou nou kapab fè. E nou wè l make Comisaría Virtual.cl, n ap klike sou li. La, link sa n ap gade a, n ap jwenn li nan deskripsyon videyo an. Epi n ap teke sou link lan. La yo ban nou yon pakèt enfòmasyon, men li pa enpòtan pou nou rete li tout enfòmasyon sa yo, paske nou prale dirèkteman e kote ke nou bezwen an. Nou prale nan nimewo 2. Bon, nimewo 2 a di permiso temporal individual compras insumos básicos. La ou menm ki bezwen achte engredyan de baz, m panse ke se la ke ou pral vin fè tramite an. E nòmalman, e sou link sa, w ap jwenn tramite pou plizyè bagay. Pa egzanp, si w bezwen demenaje, ou bezwen, pa egzanp, m te ka di al wè yon moun ki lopital, ou bezwen al asiste yon antèman, tou sa, w ap jwenn e tramite pou chak grenn sa yo. E nòmalman, n ap rantre nan initial trámite. La nou wè yo mande nou cédula de identidad. Donk se kat idantite nou yo mande nou, ki se cédula chilyen an. N ap klike sou li. Yo mande nou non nou konplè. Non pa m se Valmont Junior. La yo mande nou RUT nou e yo ban nou yon egzanp e pou nou rantre RUT lan. 27 0 61 518 raya K. Indique su edad. Yo mande nou laj nou, n ap rantre laj, kantite ane ke nou genyen an. 28. M te ka met 40 menm. Seleccione la comuna donde reside. Si pa egzanp ou Santiago, ou pran Metropolitana de Santiago. Yo mande w nan ki kote nan Santiago a, m pran estasyon santral. Yo mande donk pou bay direksyon kote ke ou rete an. Egzanp, Embajador Quintana, número 48 25. 25, falta. Motivo. La yo mande w motiv e permiso a. Compra de alimentos. Ou dekwoche l. Trayecto, ida, regreso. Pa egzanp, ou prale w ap retounen, ou dekwoche l tou. Destino, indique hacia dónde se dirige. Pa egzanp, ki kote ou pral achte sa ou pral achte a, pa egzanp. Ou ka bay nenpòt kote ou vle, Lidl, Tottus. Ou just mete l paske se permiso a ou bezwen sòti. M pran Tottus. La, mwen menm, mwen, jodi an, m gentan gen minwi nan lè ke m ap fè videyo an. Yo tou ban m dat lan, epi nou wè yo tou ban m lè. Desea recibir una copia en su correo electrónico. Pa egzanp, yo mande si m vle resevwa yon kopi e sou koreo m. Bon, m pa gen pwoblèm, m di si. Yo mande m koreo elektwonik lan. Nou wè m tou genyen l deja, donk li afiche Valmont Junior. La declaración jurada, ou dekwoche sa tou. Epi la, yo di, je ne suis pas un robot. Ou dekwoche l. Ya, li dekwoche. Nòmalman, m gentan ranpli fòm pou m pran permiso an. Men, mwen p ap kapab sige rezon mwen te gentan pran youn deja, yo bay 2 pa semèn. Ok, donk m panse ke imedyatman ke nou fin sige, kounya la, y ap di nou descarga permiso a. W ap annik descarga l, epi permiso a ap monte nan achiv ou. E se konsa li ye, e answit, y ap voye l sou kont Gmail ke ou mete an. Si w mete non, ou p ap resevwa l sou kont Gmail la. Men si w mete si, w ap resevwa l sou kont Gmail la. Nòmalman, e m kontan pou m te fè ti videyo sa m pataje ansanm avèk nou. E pa bliye pou nou kite yon kòmantè e pataje videyo m yo. Donk, mèsi a ou menm ki pral pataje e ki pral like e k ap kite yon kòmantè pou nou kapab ankouraje m avèk nouvo videyo ke mwen genyen pou m vin poste sou chanèl nou. M panse ke gen anpil bèl videyo k ap vini toujou zanmi m yo. Donk, toujou kontinye ede m fè travay lan paske nou s on fanmi pou mwen.